Mwen salye tout zanmi YouTube mwen yo, kòman nou ye? Mwen espere nou trè byen, pa la gras de Dye. E jodi a zanmi nou vini avèk yon lòt videyo pou nou menm. Anpil zanmi ki toujou ap mande mwen pou mwen ta fè yon ti pale de peyi sa. E petèt ou ka tande pale de peyi sa, men ou menm tou ta renmen konn plis enfòmasyon de peyi sa. Ki peyi li ye? Se la Turquie. La Turquie ki anpil Ayisyen de nos jours pote anpil enterè pou Turquie. Men se si sèten ou ta renmen konnen mòd de fonksyonman dèyè a. Ki jan moun yo viv? Ki salè minimòm moun yo? Ki jan ou kapab ale la Turquie? Ebyen rete swiv videyo sa avè mwen jiska la fen. Zanmi w ap pote tout videyo, tout enfòmasyon sa yo pou ou, pou konnen ki fason ou kapab ale Turquie, lè w rive, ki sòt de travay ou kapab jwenn e kòman salè minimòm nan ye. Rete branche, n ap retounen. Wi zanmi mwen yo, nou retounen ankò. Jan mwen te di nou an, la Turquie ki genyen pou kapital li Ankara, e ki kote la Turquie plase li? La Turquie li plase li antre Azi e Ewop. Paske la Turquie li genyen fwontyè li antre Bulgarie e la Grèce. E li genyen yon lòt bout li ki fwontyè antre Iran e Irak. Sa vle di li antre Ewop e Azi. E sa k fè nan pil ewo, nou toujou wè la Turquie prezante nan ewo sa yo. Se yon peyi ki endepandan, ki lib depi 13 oktòb 1923. Sa vle di, sa se pa twò lwen de sela. E anviwon gen 82 milyon moun ki ap viv nan peyi sa, ki se la Turquie. Ebyen, la Turquie de nos jours, li pote anpil, anpil enterè avèk Ayisyen. E si ou ta renmen pase nan konsil tik la, èske ou konnen li gen adrès li Ayiti? Lè ou ale nan konplèks Louverture, ale nan konplèks Louverture, nonbè 49, rue Chavannes, a Petyonvil, w ap jwenn adrès la, w ap jwenn konsila tik la la. Ebyen, Tiki menm, ki avantaj li bay? E m ap di ou sensèman, la Turquie, youn nan travay ki genyen pou anpil resòtisan, pou anpil imigran ki vini, se kesyon faktori. Se kesyon faktori. E salè minimòm Turquie pou ane 2021 an, sa yo fè li pou mwa janvye a la, janvye 2021, yo wè salè minimòm li se 442 ewo le mwa. Sa vle di, si w an Turquie, w ap travay pou pi piti, w ap ka fè 442 ewo le mwa. Sa vle di, Turquie, li pote anpil, anpil avantaj pou imigran. E la Turquie, li se yon peyi tou ki petèt ouvè pòt li a imigran. Paske kesyon papye, se pa yon bagay ki twò big deal li ye. Men sèlman, sa ki kapab parèt yon ti jan big deal nan dosye a, paske nou konnen anpil Ayisyen, nou kwè nan kesyon kretyente nou, men la Turquie se yon peyi mizilman li ye. Se yon peyi mizilman li ye, sa vle di ou anpil nan peyi sa yo, yo pa twò danse kole avèk kesyon sa ki rele kretyen. E ki avantaj yon moun genyen lè pa egzanp ou ta genyen paspò tik la nan men ou? Paspò tik la li ba w opòtinite pou vwayaje nan plis de 72 peyi san viza. Tande sa? Li ba w opòtinite pou vwayaje nan plis de 72 peyi san viza. E pa bliye, la Turquie se prezidan ke li genyen. Prezidan, se yon repiblik li ye, se prezidan li genyen. Mwen panse, sa se fason legal yon moun kapab fè demand viza, ou kapab monte sou sit tik la, konsila ki an Ayiti a, w ap wè tout sa w ap gen bezwen pou w mande viza. Chak grenn moun, mwen remèsye chak grenn moun ki toujou kite yon like, ki toujou pataje enfòmasyon sou chanèl la. E ou menm ki fèk tonbe sou chanèl sa, mwen ankouraje ou abòne a chanèl la e aktive klòch notifikasyon an pou ka jwenn tout enfòmasyon depi yo tonbe. Se te sèvitè ou, Joseph Duckens, a byento pou yon lòt videyo.